Mwen Steve Isidore avèk Titi Move Podcast. And si w fèt apre 1968, mesaj sa vrèman enpòtan, m ap ankouraje w pou w swiv mesaj sa avèk mwen. Jodi a m vle pale sou yon atik mwen wè sou cnbc.com k ap pale de jan COVID-19 ane pase te afekte benefis sosyal sekirite w. So m ap ankouraje w rete avèk mwen. Olye m itilize website lan, sa m fè, mwen highlight de twa pwen ki vrèman enpòtan pou w konnen nan atik sa. Premye bagay lan se ke yo panse ke benefis sosyal sekirite an p ap ret jan l ta sipoze rete an pi vit ke posib. E rezon m di si w fèt apre 1968, ou pral wè poukisa. Yo di nan atik sa a se ke yo ka peye 100% benefis jisotan yo rive 2033. Apre sa, yo panse ke yo ka petèt peye 76% nan benefis yo ta sipoze peye an. Lè n ap gade nan atik sa a toujou, yo di bagay pou yo ta fè, se ke fò yo ta ranje pwogram Social Security an. Men jan pou yo ta fè l, se pou yo ta increase tax. Sa vle di fò yo ta moute taks sou koperasyon avèk sou pèp lan. Nou konnen nan peyi Etazini sa, depi w di w ap moute taks, tout moun fache, gen blengedeng, lè fini w wè depi repibliken moute sou pouvwa, yo koupe taks lan. M pa vrèman ke kwè ke m konnen okenn politisyen nan future k pral vini tousuit lan, nan ase de tan pou l ta di ann moute taks yo. So m pa ta count sou sa. Dezyèm bagay yo ka fè, ke mwen plis kwè yo ka fè, se ke y ap koupe benefis lan. So ou wè nan moman sa, gen plizyè ti granmoun k ap travay, yo pa menm gen ase, I mean, ki p ap travay, ki ap pran chèk sosyal yo, yo pa menm gen ase de kòb pou yo viv. Imajine w ou menm nan future an, lè pri tout bagay moute pi wo, lè fini benefis sosyal lan vin desann pi ba. Sa yo panse, se avan 2021 an, avan COVID lan, yo te panse ke yo te gen ase kòb pou yo te rive jiska 2029 oubyen 2033. Men kounye a, yo di yo p ap menm gen ase kòb pou yo rive nan moman sa yo. So, m ta swete ke nan kòmansman ane an, ou te swiv videyo m te fè an, m te montre w ki kote pou ale pou planifye pou retrèt, ki kote ou ka ale pou jwenn 10% sou kòb w ap mete pou envesti an. So, tcheke videyo yo sou YouTube, mwen gen yon playlist ki di lajan ayisyen. Paske si w pa pare kabann ou, w ap tèlman gen pwoblèm, ou p ap konn kisa pou fè. So, imajine w, w ap peye lwaye, ou gen yon ti chèk sosyal, ou pa vrèman ka travay, kisa w ap fè? Kite m konnen nan comments yo.